Bonjou, bonswa mes amours, byenveni sou chanèl Zenyèz Dadou a. Pa bliye abòne, like, pataje. Mezanmi videyo m pote pou nou jodi a se yon seri de moun k ap joure pitit Jenny Queen ak tout pitit Fednaelle. Maten lè m moute sou Instagram m tonbe sou bagay Jenny sou foto Jenny Queen poste kote moun nan ap pale de pitit li. Mezanmi nou sispann. Nou sispann avèk zen sa yo. Mezanmi zen sa p ap janm fini toutotan n ap rele re re bagay ki pase nap retounen avèl zen sa pap janm fini e yèswa m tonbe sou tiktok nan bagay Fednaelle poste yap joure pitit li tou moun nan menm arive di Nissa ti pitit fi Fednaelle la pran menm zozo avèl mezanmi nou li nou li sa yo mwen pap pèdi tan li pou nou nap just li Tout sa ke Jenny Queen post, kòman moun ap pale de pitit li mezanmi fè pitit pa dous, fè pitit pa dous ok, tout pitit ou fè gen menm doulè, nou tout m panse moun on moun ki fè pitit pa tap ka pran on pitit moun wap denigre konsa, nou sispann zen an pa rive jiske la ok, Jenny Queen fè konnen depi lèl pat Strong pat janm pale an, pat janm gen tout bagay sa yo. Kou Strong ni t parèt tèt li ankò mezanmi, moun yo ap bal lavi enposib ankò. Mezanmi nou sispann a zen sa yo. Menm ke nap fè zen an ok, men timoun yo pa ladanl, timoun yo inosan, yo pa konn anyen kap fèt. Mezanmi kite bagay sa, fè pitit pa dous ok. Sitou lè w fè timoun nan pran sizo, jan bagay sa rèd, bagay sa di ki ton soufrans pou ou, hein mezanmi. Panse byen, reflechi, zen an pa jiske la, ok, men, men, men tout sa Jenny Queen ap di, hein, nan Instagram, kijan n santi nou lè n pran yon timoun, yon ti inosan nou mete nan zen moun yo, hein, mezanmi, sa pa bon, banm, banm, banm mete kèk pase ti videyo kote moun yo t ap esplike kijan fè zen rive jiske la. Mezanmi nou kite bagay sa yo. Fednaelle te mande lapè wi. Poukisa nou still kontinye ap fè sa? Pou fanatik nou fanatik konsa? Nou malad ok. Pou tout vi m, m wè tout sa m gen, pou tout sa m gen detwi. Pou menm lajan pou m pa ka manyen ankò. Men Fedna, si ou pa di ou te renmen a Strong, lè m poze w kesyon, m mande si w renmen a Strong pandan w ansent, ou di non pa Strong, se pa pou Strong ou ansent. E mwen mande Strong sa tou, nou di m non. Si ou Fedna, ou di m non. Bondye nan syèl la gen pou l jije avè w, li gen pou l fè w malerèz pou tout vi w. Wè w ap kriye pou lanmou, w ap kriye pou nèg, w ap fè rès vi w. M pa konn laj ou, 29 an ou 30 an ou genyen. W ap fè rès vi w ap kriye pou nèg Fedna. Paske ou chita w sali yon jèn fi konsa pou granmesi ke mwen pran ba ou, ke mwen te bon zanmi w Fedna. M make l wi, m make l. Ke tout moun k ap lapide m yo, m make l. Jenny Queen te di sa. Si Fedna te kanpe nan figi m li di wi l renmen avè Strong pandan l ansent lan. E ni Strong te di m wi yo ansanm. Mwen vini mwen renmen ak Strong. E pou Bondye fè mwen menm m pa janm jwenn nèg nan vi m. Se pou Bondye fè mwen menm. Gade, tout bagay mwen detwi nèt. Mwen tounen a, mwen a de po bounda m. Pou Bondye fè m a de po bounda m. Ok? Men Fedna, si w konnen w pa di youn nan sa yo, ou chita w ap mache sal non m, di m se lanmou. M sal non Fedna. W ap jwenn wi. W ap jwenn wi. M lèz wi. W ap jwenn wi Fedna. Ok? Men sa sèlman m di w mèsi bokou. Kontinye sal non m. Kontinye. Koupe live la pou mwen. Ban m koupe live la. Paske m pa kwè yon moun te ka chita ap sal non yon moun konsa. Hein? M pa kwè chita w ap sal non yon moun konsa. Mwen pat konnen ou ta strong, mwen mande w ou ansent, ou ansent, pandan w ansent lan m mande w, ou di non mwen menm, e pa pou strong non m ansent. Men si w ak yon nèg, w ap nye l. Si l al renmen yon lòt fi, si yon lòt fi renmen avè l, ou pa ka di anyen paske se ou ki t ap nye l. Ou tande? Son pwomèt ou te gentan nan live vi nèg pa vin fè sèman la. M ap di nou. nou sa, afè n ap di depi yon nèg ap vin fè live sou videyo tout moun, mwen menm pa Jenny Queen. Tande, nou ka wè mwen menm mwen eksplo, mwen menm, mwen menm mwen eksploze. Se kouraj mwen m ap pran, m ap reprann fòs mwen pou m ka kontinye viv, pou m ka kontinye viv pou 2 pitit mwen yo. M te bay bagay Strong sa vag lontan, se youn nan rezon tout sa Strong te vin ap fè, m pa t janm di l anyen. Men se pa yon rezon tou malgre tou pou m pa ka poste Strong avèk pitit mwen. Se li k papa timoun yo, se papa yo. Toutan m vle, toutotan m vle m ka poste timoun yo avèk papa yo. Toutotan m vle m ka di timoun yo men papa yo, men papa yo, men videyo m ap fè avèk papa yo. Pou yo, m gen dwa mwen menm mwen pa chwazi poste foto mwen menm avè l, oubyen poste foto l pou kont li, men li menm avèk timoun yo, m gen dwa pou m poste l nenpòt kote m vle, e menm si w ta marye avèk Strong, ou pa ka enpeche m fè sa, paske pitit 21, maryaj 20. Ok? Pitit 21, maryaj 20. Men eseye konprann bagay sa. Si se pou mwen bagay la pa t ap pran rezo sosyo. Imajine nou 2 zan depi m ap soufri avèk yon sitiyasyon, si m t ap mete l sou rezo sosyo, m t ap mete l deja. But fè yon sòt ke nou pa tèlman agrave bagay la, plede pataje, mete sou rezo sosyo, pataje, sal imaj nou 3. Paske imaj nou, nou konnen sa li vo pou nou. Pa plede fè l. Si nou renmen nou vre, si ou se fan nou vre, pa plede pataje foto, pa plede pataje videyo, pataje tenten bagay sa.